Oditè, oditris Solèy Lakay TV, bonjou, bonswa. Sa pral depan de lè ke ou pral gade jounal sa. E si w se yon kretyen, n ap di alelouya, si w se yon vodouyizan, n ap di ayibobo. Sa selon fwa kretyen w. Bagay yo te melanje o nivo Pòdepè, kote moun Pòdepè te pran lari jounen te 7 jiyè 2022 pou yo mande jistis pou Jovenel. Menm jan ak moun Pòtoprens k ap fè l la aktyèlman tou, menm jan ak moun Okap k ap fè l aktyèlman la tou, menm jan ak moun Jeremi k ap mande jistis, menm jan ak moun Okay k ap mande jistis. Sa vle di se toupatou nan peyi a ki leve nan klima de jistis y ap mande pou Jojo. Mezanmi si nou pat ko abòne avèk chanèl Solèy Lakay TV al fè sa pou nou pral fè w viv anbyans kijan sa te pase o nivo de Port-de-Paix. Bagay yo pat fasil ditou mezanmi moun yo tap mande jistis yo tap plenyen tap pale kijan prezidan sa yo te jwenn nan ki te yon prezidan ki te vle ede pèp ki tap fè yo konprann kijan reyalite peyi Dayiti ye. Nou pral fè w viv anbyans sa a kijan moun yo te mete yo nan yon kondisyon pou yo t ap fete lamò de Jojo. Pou y ap mande jistis pou Jovenel, ki jodi yo pa kwè Jovenel mouri paske yo pa kwè l vrèman vre. Nou pral fè w tande kijan sa t ap pase o nivo Pòdepè. Mezanmi, pa bliye fè sa pou nou. Nou retounen di li abòne avèk chanèl la. Nou pral fè w swiv anbyans la. N ap retounen ankò nan yon lòt ti moman paske nou gen anpil koze pou nou pale. Oditè Solèy Lakay TV, bonjou, bonswa. Nou pa ka vanse. Nou pral monte sou pon, pon Sen Lwi a.